Sa fè moute. Byeneme, m te fè emosyon moute, i mennen sitwayen an anba tè. Anndan legliz la, byeneme sa, kisa bagay sa ye? I gon on pastowès, i poko te gen mari. Mwen pastè, m pa konn doulè non pastè. Mwen pandan m ap di w sa, E ini jenn gason m te gen lòt bò a, pase mwen m pa te nan negòs moun non mwen menm. M pa te nan negòs moun. Ini jenn gason m te gen lòt bò a ki poko marye, m te mete ap travay nan fè leson lekòl dimanch, mete nan komite legliz lan, se Fanès. Men i vin renmen, bon lè i vin renmen, menm lè i ka bay kèk ti kou, m pa di sa m di a. Men finalman li marye. On gason san on fanm pa ka fè yon bon levanjil. Yon fanm san on gason pa ka fè yon bon levanjil. E m ap di w, e gon kesyon m poze medam yo. M di medam yo konsa, èske nou konn wè gason nou renmen? E gen ki balanse, men gen ki di wi, yo konn wè gason yo renmen, si yo pa renmen, si yo pa ta di wi, se moun ki ta pale pi gwo manti. Alò ou ka wè gason an, fanm nan ka pè di gason an renmen ni, ke se yo ke, m pa konnen. Men i ka wè gason renmen kanmenm. Men gason an depi wè fanm nan i renmen, l ap gade. Lè koumanse, lè koumanse tenyen yo ka mande kisa w genyen baz. Pou konvèsasyon kanmenm. Lè gade i ka bay i ka yon biten epi i ka bay fon biten kòmsi pi pi yon ti fote epi di oh mesye non non eskize m epi konvèsasyon kòmanse la. Ap gon fason kanmenm pou gason an ka antre pi fasil pase fanm nan. E m ap di w, imajine w byeneme, jounen jodi a, sitou jan medam yo abiye, e pa gen moun k avèg byeneme, gen, kòman non w avèg? Ou E moun yo pa avèg byeneme. David tonbe byeneme, se wè David wè David tonbe wi. David wè, labib di David wè. Byeneme, li gon bagay ou wè byeneme, lè w kòmanse pale ou pa konnen non byeneme. David wè. Bon imajine w byen, i gon jenn gason ki fin batize premye dimanch lè pral pran lasentsèn. Epi, lè l rive nan seremoni an, li di pastè, m p ap ka patisipe. Pastè di, poukisa w pa ka patisipe? Li di, s on fi m wè san m mache. Bon, li gen konsyans. Li gen konsyans, li sa. Konbyen san mache k patisipe, byeneme? E nou ankouraje legliz la, m ankouraje nou, an nou retire egoyisite nan nou menm, an nou retire lemwa nan nou menm, an nou mete konsyans, an nou mete dousè, an nou mete trankilite, an nou mete kontwòl. E m ap di w, nou pa anyen, byeneme. Nou pa anyen. Nou tout ki vin la, sa k fè nou pa santi glaw, se paske nou mete dezodoran. Apre de sa, nou t ap antre la, nou t ap mete, youn pa t ap ka sipòte lòt. E lè souf la koupe menm atò, byeneme. Se kouri ale, kouri. Kouri ale. Ebyen, poukisa la kounye a la m pa vle desann mwen? E la Bib di nou se youn frè avèk sè. Ann konprann sa, se yon sèl nou ye frè avèk sè. Mwen ankouraje nou, e si gen nan nou ki prepòtan, kite prepòtan. Ann chache lasajès, e m ap di w se sèlman Bondye ki bay lasajès. Si w gon moun legliz la, swa legliz la oubyen nan katye kote w rete, frè a sè, ou konnen gen yon byeneme ki gen frè mouri, frè a sè gen pwoblèm, manman mouri, se nan legliz la pou yo jwenn, men yo pa ka patisipe nan vèy la. Manman pa ka ale, manman kot nan kay sa, li pa ka ale wè, al vire manman. Yo nan lopital la, sa fèt anndan legliz la byeneme. Ebyen pran entèmedyè legliz la frè m, sè m, chache yon moun ou wè ki gen sajès, ki gen bon konprann, ebyen di m gon pwoblèm avè entèl, m ta renmen pale ansanm avè li. E m ap di w si ou gen pwoblèm ansanm yon moun, w ap pase sou moun, moun nan ba w yon souflèt, li fè w mande moun eskiz, ou pa bezwen santi w byen pou sa, paske se yon bagay byen w vle fè. Imajine w byen, si Kris di, si Bondye di pa padone nou, kòman nou t ap ye? Bondye te gentan konn sa. Se sa k fè, nan Nouvo Testaman, li te gentan prezante, nan Ansyen Testaman, li te gentan prezante padon. Jezi materyalize sa pou nou e ban nou aksè pou nou ka jwenn ministè sa a. Mwen kwè nou chak ki la, la pa ka gen de anbasadè, paske anbasadè e pastè a, men la ka gen konsil, la ka gen vis konsil. E pa vre legliz la? Ebyen, depi w ap travay nan anbasad la, ebyen ou fè pati kò a kanmenm. E youn nan valè Bondye ban nou, Jezi di, nou se kò mwen nou ye. Mwen kwè w dwe santi w byen lefètke ou se yon manm nan kò Kris la. E m ankouraje nou, e nou konnen sa difisil anpil, byeneme, afè mande eskiz sa a. Men Labib rele pou nou rekonsilye. M ankouraje nou, nou chak ki la, si w gon moun ou santi ke i pa dirije byen sou kè w, rekonsilye ansanm avè li. Rekonsilye ansanm avè li, e w a gen lavi e lavi etènèl. Bondye beni. Aklame, aklame prezans Bondye. Bondye beni w. Nou salye w ankò.